Gason pa renmen fanm ki twò fasil non. Poukisa? Wè lè yon nèg ap koze avèw pa janm aksepte renmen avèl nan menm jou a paske se valè wap bese devanl. Se pou manyen kitel fè w de 3 mwa ap soufri avan w reponn li paske se lè sa lap respekte w. Jodi a m vle w rekonèt ke w vo plis ke sa paske respè a se ou k pou chache l. Menm si yon nèg te vin ak 10 000 dola ameriken devan w sa pa ka fè w mache. Okontrè w pap pè fè l malonèt a tout lajan l lan pou montre l ou pa yon machandiz. Sa misye gen la maten an? Tout fanm se fanm men tout fanm pa menm. Se pa plede gouye sou TikTok ki pral fè w jwenn moun ou bezwen an. Se sa k fè w fokis sou etid ou paske w konn kisa w vle, se pa nenpòt ti sanzave ou pral kite drive w. Toudayè ou bèl ou anfòm, si w te vle fè limena pa gen moun ki t ap ka kenbe w men gras a Dye ou pa nan mache bay. Yo te mèt te di w pretansyez, ou renmen fè stil, sa k nan janm ou ap sere a se pouri l pral pouri, sa se sa fèk gade yo. Se grav wi. Tout zanmi w yo ap chèche mennaj, ou menm w ap chèche mari, w ap chèche yon moun ki nan nivo w. Se sa k fè w fè anpil efò a tèt ou pou w pa depann de gason. Lè nèg la vin jwenn ou a tout afè w, li p ap ka repwoche w pou grenn kiyè. Pou jan manman w redi avè w, li frape pòt li pa t dwe frape pou l fè edikasyon w, pa pral kite l fè tout efò sa yo anven. Toujou byen reflechi avan w aji, 10 000 fwa pito ret vyèj toujou olye w al pèdi vijinite w pou granmesi.